moun tchanpe, sèl erè yo fè, se te tiye minis lan menm. Se sèl erè sa moun tchanpe fè. Se pou yo te pote boure sou minis lan, minis afè sosyal, m pa konnen ki minis li te ye, ki te vin pote diri chanpen. Sèl erè moun tchanpe fè, se pou yo te pote boure sou li, se lopital pou te rekonèt li. Paske mesye, lè w gade eta chanpen, fatra, labou, dlo sal, pou yon minis gen kè, li vin pote diri. Ki diri, 2 mamit diri ban yon gwoup moun. Se ke w di gwoup moun sa yo se fatra yo ye. Menm popilasyon se yon popilasyon ki vòlè. Se sa k fè popilasyon sa a, revolisyon kòmandan Sentanj, Asosyasyon Revolisyonè Dayiti, 85èm divizyon an, nou menm si gon revolisyon fòk pil moun anndan popilasyon mouri. Paske popilasyon se yo ki vòlè k anndan. Pa mède m se yon gwo kòb yo bay pou yo fè lòbi pou yo. Enben pa mède m lòt gouvènman te konn sèvi ak pa mède m deja. Kòm moun Okap se yon pakèt fatra, pa mède m vin la lanvi. Men pa mède m te sipoze pran bon slap. Paske gen kote ou pa fè rizib. Depatman Nò a se yon kote ki bay bon moun, ki bay gwo moun. Menm lè jodi a se fatra ki gen la. Efektivman, si yon mache brile, kòm peyi a pa gen prezidan, premye minis peyi a voye yon minis de lenteryè. Yon minis ki la pou planifye tout bagay pou kolektivite teritoryal la, pou majistra yo. M panse ke si minis la te gen yon bagay serye li t ap fè pou mache a, se vre, ou pa ka di pou fèmen mache sa. Si mache a brile, yo t ap pran dispozisyon pou yo te netwaye mache a. Yo t ap retire petèt sa yo ki brile anlè yo, tankou tòl yo, ke nou konnen ki ansyen, anlè yo, jis pou yo pa tonbe sou moun yo. Annatandan, kòm gen plizyè tè deja yo te di pou la pou mache a, epi yo t ap degaje yo pou yo te debloke lajan pou gen de fim ki te vin rekonstwi mache a. Men piske vil Okap pa gen majistra, vil Okap pa genyen yon gwoup moun ki t ap panse pou li deja, e minis Tizye tou ki t ap fè chowòf avèk tout minis enteryè a, pa t gon plan vrèman vre pandan mache a fin brile a. Se sa k fè nou wè mache a tounen relouvri. Paske machann yo menm, yo anvi vann, yo anvi etale machandiz yo. Menm moun ki anndan popilasyon tou soufri pandan mache ri 9 fèmen, paske pa gon lòt kote yo voye yo chita. E ou pa ka voye yo chita nenpòt kote tou. Èske pa ta sipoze gen yon zòn de delimitasyon pou evite ke machann yo penetre espas ki te gen dega a? Natirèlman, kote ki gen siveyans, kote ki gen Leta, m di sa deja. E Leta pa t ap kapab fè yon mache deja. Men, si Leta pa ka fè yon mache deja, si se lè espas la te ka fè yo tounen, Leta t ap fè yon travay damenajman. Leta t ap debloke de mwayen pou te rezoud kote k fisire yo, retire fè yo ki anlè yo, ki brile yo, oubyen fè soude yo, jis pou moun yo te ka an sekirite. Epi apati de se moman la, Leta ta bay travay pou te rekonstwi mache modèn ke n ap pale depi byen lontan, paske nou wè tout lari Okap se fatra. Yonn nan rezon ki fè lari a gen fatra konsa, se mache ki pran tout lari a. Dezyèm lòt rezon ankò, se mòn nan ki fin fè bidonvilizasyon la, tout alivyon ki sòti anlè yo, pye bwa yo koupe, ti kay wòch ap kase nan mòn nan, enben ki vin koz nou menm anba a, vil Okap kounye a la, lè w gade Karenaj, lè w gade tout vil Okap, zòn Vètyè, nou wè ki bay anpil pwoblèm, kote nou wè moun yo oblije bloke lari a, men n ap gade tou nan tout zòn Vètyè, yon kote ki te bwaze, ki te gen anpil pye bwa, yon kote ki te yon zòn estratejik, ki gen yon lye istorik, nou wè Leta, absans Leta koz moun yo dechouke, moun yo fè bidonvilizasyon, ke gon rivyè k pase nan zòn Vètyè a, anlè ODN, sa vle di ki vin fè k ap bay pwoblèm. Enben se yon pwoblèm ibanizasyon ki gen nan vil Okap. Se sa k vin bay pwoblèm sa yo. Ok, sou kesyon mache a, e nou wè se yon batiman ki ansyen, e malgre se yon pati ki te pran dife, e moun yo vin chita nan yon pati ki, pati ki miyò yo, men èske w panse a nenpòt kèl moman yon ti sekous, mache sa li menm li pa ka tonbe sou moun k ap vin achte, moun k ap vann, gen plizyè moun k ap frekante espas sa? Men, sa m ka di la, e m ta mande mache de fè pou pridans. M pa ka voye mesaj bay lameri, paske si lameri te gen yon bagay li t ap fè pou yo, m panse ke lameri t ap gentan e pran, meri a gen enjenyè, enjenyè meri a t ap gentan fè konsiltasyon, kote yo wè k fisire, m sot di sa deja, yo t ap eseye fè de travo de reyamenajman nan yo, jis pou moun yo te ka chita. Mwen menm konsèy ke m ka voye bay machann yo, se vre nou anvi fè kòb, se vre nou nan pwoblèm, men fòk nou veye vi nou tou. E si nou wè Gen tòl, petèt nan espas kote nou ye yo, gen fè tou. E swa nou fè soude yo, pa peye lameri, pa peye lameri, paske lameri ap vin touche, pa peye lameri, kotize kòb nou ta peye lameri yo, pran bòs soudi, fè soude kote nou wè ki ka tonbe yo, pran bòs mason, fè voye mòtye tou kote nou wè ki fisire yo oubyen fè kase yo, lè sa a nou te fè mete poto lan yo, pa peye lameri, paske nou konnen lameri pral voye takse nou, pral voye touche lan men nou. Sa vle di sèl konsèy nou te ka ba machann yo, pwoteje tèt yo, pa peye lameri, pran lajan yo t ap peye lameri a, fè dè travo amenajman lan mache a, an atandan toujou. Se konsèy sa m te ka ba yo. Malgre jan mache a ye la, ou panse meri a ap touche kanmenm nan men machann yo? Natirèlman, se yon gwoup kriminèl, se yon gwoup asasen, se yon gwoup kriminèl. E pou m pa di, se yon gwoup kidnapè ki pran peyi Dayiti. E se sa k fè menm, w ap gade byen, nou fon ti zoom sou zafè lasante. Èske w panse yon peyi machin ap fonksyone, bekàn ap kouri, moto ap kouri, pou nou gen yon lopital inivèsitè Jistinyen, menm si gen moun ki pa nonm andedan l, kòman yo fè aksèpte moun yo fè grèv jiskaske yo fèmen lopital la? Se yon konplo Turenne fè menm pou kraze lopital Jistinyen. Kòman w konprann pou Leta aksèpte, lameri pa entèvni, lajistis pa entèvni, yon peyi, yè m ap pase devan mè Klini, yon timoun ap sòti lekòl li tonbe. Sa fè m mal, m pa ka di anyen, m oblije vire do m ale. Sa k koz li tonbe? M pa konnen. Pandan timoun nan mache, epi lè m parèt, m wè anpil moun kanpe, epi timoun nan tonbe. M ap gade lapolis ki se sèvi pwoteje sèvi, m wè gen yon bakòp polis ki t ap pase. Malgre foul moun yo kanpe, machin polis la pa ratresi. Lè m wè sa, m ta rete machin nan, yo tèlman ap kouri ak fòs, yo gentan ale. La devan kote mè a, yè aprè midi, m wè yon timoun ki nan lekòl leta, timoun a kawo yo, yon tifi tonbe. Men li tou pre lopital Jistinyen. Men pa gen moun ka di al avè lopital Jistinyen, paske lopital la fèmen. Sa vle di se tout sa yo lameri pa pran angajman. Paske vil la se sou kontwòl lameri ye. Se sou kontwòl komisè e gouvèneman ye tou. Si lopital la, yon arè kadyak ka rive nenpòt ki moun. Yon moun ki nan mache tou, tansyon, sik, nenpòt ki moun ka gen pwoblèm. E mwen lè w peyi, machin, moto, bekàn ap fonksyone, chalè, lapli, epi w pran lopital, ki se lopital de referans, Turenne moute kabann 2000 goud. Epi Turenne menm nan tèt grèv la tou wi. Turenne menm ap pouse moun yo pou yo fè grèv, se jis pou lopital la ka moute, se jis pou yo di moun yo pa ka touche, pou tout sèvis anndan lopital la moute. Lòtrejou la timoun yo wi ki nan katriyèm ane yo ap fè staj, Turenne lwe kote yo konn fè staj la, pa gen moun ki pale de sa. La ti zoom nou te fè de vil Okap. Pou nou tounen kesyon mache ankò. Kiyès li lwe espas sa yo? Enben moun ki responsab lopital la. Premyèman, lopital la gen yon administratè. Dezyèmman, li gen yon direktè k ap dirije l. Kèlkeswa sa k fèt nan espas la, Turenne responsab. Paske se Turenne ki gen dènye plim lan nan men l. Se Turenne ki gen dènye mo pou l di si gon dezòd k ap fèt anndan lopital inivèsitè Jistinyen. Èske w pa panse gon mank de volonte o pli wo nivo? O pli wo nivo ki kote? O pli wo nivo mank de volonte sa k mete Turenne, yo mete yon direktè lopital ki pa gen ekseryè l ap regle nan depatman Nò a. Nou yo mete yon direktè TPTC tou ki se yon ekip nèg, m pa konnen ki kote nèg sa yo te aprann djòb TPTC pou fè travo piblik. Kòm yo di se enjenyè yo ye, m pa konnen ki rezon k fè yo mete yo, men rezon k fè yo mete yo, se pou yo kapab piye kès leta, se pou yo kapab kite vil la nan ensalibrite menm. Pou yo toujou gon kwiy nan men yo pou kominote entènasyonal la ka ba yo manje oubyen ba yo lajan, paske a chak fwa yo soti, gon gwoup nèg, a chak fwa yo bezwen achte kay, tankou gon pakèt pastè legliz konn fè sa, a chak fwa yo bezwen fè kay, yay mande yo non fidèl yo, enben majistra vil Kap-Ayisyen, majistra nan lòt komin yo ki nan peyi Dayiti, minis nou gen la yo, kon yo anvi fè kòb, yo pran kwiy, yo pran fatra ki gen nan peyi Dayiti yo, yay mande, lè w gade Vètyè. Kote dlo a ye la, ti grèv moun yo fè la, rapidman la anpil nèg ap fè kòb, paske gen kominote kap voye ti kòb, paske menm nou menm kap fè kòb la tou, kominote entènasyonal yo tou, lè w pran OIM, se yon gwoup moun kap fè kòb tou o dwa peyi pòv yo, men se youn nan rezon tou, lè gen fatra, lè gen labou, lè gen dlo sal, met, kòman yo rele bagay sa menm, Medsen San Fwontyè dakò, lè lopital yo ap fè grèv, paske si lopital yo pa fè grèv, Medsen San Fwontyè pap egziste. Men se nan konplo sa popilasyon pran. Enben, popilasyon tou ki se yon popilasyon fatra, ki se yon popilasyon rizib, ki se yon popilasyon tou ki vòlè. Paske kòm ou konprann, yon ti galon dlo ap vann 100 goud, 5 dola, gaz moute, moute 30 dola. Limonad t ap kouri 100 goud, 5 dola, gaz moute koulè limonad 30 dola. Menm popilasyon se yon popilasyon ki vòlè. Se sa k fè popilasyon sa a, revolisyon kòmandan Sentanj, Asosyasyon Revolisyonè Dayiti, 85èm divizyon an, Nou menm si gon revolisyon fòk pil moun anndan popilasyon mouri paske popilasyon se yo ki vòlè k anneden. Èske se pa PM Alix Didier Fils-Aimé ki ta sipoze fikse pri machin yo? PM Alix Didier Fils-Aimé pap janm fikse pri machin. Se lameri, afè sosyal, ak sèvis sikilasyon ki ta sipoze chita. Premyèman se lameri, paske se lameri ki reskonsab kesyon transpò. Lè w gen afè sosyal, lè w vin gen sèvis sikilasyon ki pa gen kenn checkpoint, moun yo fè estansyon kote yo jwenn. Lameri p ap janm fikse pri machin. Se yon rezo gang menm ki moute, fòk tout gang fè kòb. Si lameri ap fè kòb, fò y kite kote tou pou mèt gaz yo fè kòb, fò y kite kote tou pou sanginè k gen anndan popilasyon an, pou popilasyon fatra sa fè kòb tou, pou yo pa ka rele aba. Paske si popilasyon pa jwenn kote ki fè dezòd, pou yo moute pri machin jan yo vle, yo pa rele aba. Men se ke popilasyon fatra menm, yo kite yo menm pou yo moute diri, diri a 100 goud, li pase 30 dola, diri a 5 dola, li pase 100 goud. Se pou yo kite espas menm pou yo moute yon kola ki t ap vann 10 dola, paske yo moute gaz la, yo moute li 100 goud. Se pou yo kite espas la menm pou tout moun ap fè koripsyon. Lè n konsidere eta vil Kap-Ayisyen ye, samdi pase la nou wè te gon konbit sou litoral la e te gen youn nan militan yo ki soti Pòtoprens ki rele Paul Géo Jean Baptiste, anpil moun konnen l sou non Pa Anmède l. E kijan sa rive sou ou lè w wè se moun Pòtoprens ki ap vin fè pwòpte nan vil Kap-Ayisyen? Bon, wè sa w di la a, sa ke m pa tèlman pale sou li, gen bagay lè w di yo, fò w ta ka aji sou yo. E mwen gen nèg k ap pale, di yon pakèt pawòl fatra. Se nan dènye nivo a nèt yo mete moun Okap. E se la tou k fè m lè m di Okap pa gen moun. Kòman w konprann pou MTPTC ap fè asenisman? Sa se yon asenisman li ye. Yo tèlman diminye moun Okap, y ap fè asenisman, yo vin ak nèg Pòtoprens pou yo fè asenisman an. Gade m byen wi, MTPTC se yon ministè, ò pandansetan nou gen yon direksyon depatmantal la ki se travo piblik, ki la pou travay. Si travo piblik pa gen materyèl, enben m panse ke olye ke yo te peye pa anmède m, pa anmède m se yon gwo kòb yo bay pou yo fè lòbi pou yo. Enben pa anmède m lòt pèp yo te konn sèvi ak pa anmède m deja. Konbyen kòb yo ba pa anmède m? M pa ka di konbyen kòb zanman m. M pa ka pyeje m nan yon seri de vye kesyon banal. M pa ka di konbyen kòb yo peye pa anmède m, men tout moun wè se yon piblisite yo mete pa anmède m fè. Èske pa anmède m ap travay anndan MTPT? Non. Li p ap travay nan travo piblik. Kòm si pèp ayisyen pa te yon pèp fatra, moun Okap te dwe pat ni pa anmède, ni minis ki te vin separe diri, byen ke m wè moun Chanpè fè yon bèl bagay. Moun Chanpè, sèl erè yo fè, se te tiye minis lan menm. Se sèl erè sa moun Chanpè fè. Se pou yo te pote boure sou minis lan. Minis afè sosyal, m pa konnen ki minis li te ye, ki te vin pote diri Chanpè. Sèl erè moun Chanpè fè, se pou yo te pote boure sou li, se lopital pou te rekonèt li. Paske mesye, lè w gade eta Chanpè, fatra, labou, dlo sal, pou yon minis gen kè, li vin pote diri, ki diri, 2 mamit diri ban yon gwoup moun. Se ke w di gwoup moun sa yo se fatra yo ye. Si moun Chanpè te moun, yo te pou pase minis la a lenfinitif. E se mwen ki di sa. Ou fè ensitasyon a la vyolans la wi. Ensitasyon a la, kisa ki ensitasyon a la vyolans? Yo menm ki pote diri a ba moun yo ki lan fatra, ki lan labou a, yo pa fè ensitasyon a la vyolans. Ensitasyon a la vyolans, se lè w ironize yon moun wi. Lè m lan pwoblèm, m lan soufrans, m lan kalamite, pandan m ap kriye pou yon pwoblèm m genyen, epi w vin mande fanm lan fanm. Pandan fanm lan gen pwoblèm, pita li grangou, mare l malad, ou ede epi w vin mande fanm. Pandan moun Chanpè lan fatra, lan labou, lan dlo sal, olye w vini pou leve fatra yo pou li, ou pito vin ak 2 gole diri, 3 gole diri ba yo. Alò yo menm tou yo pa fè ensitasyon a la vyolans sou popilasyon an. Enhen, sa vle di sa yo fè a i bon. W ap byen pale la. Kounye a la, kòm moun Okap se yon pakèt fatra, pa anmède m vin la lanvi. Men pa anmède m te sipoze pran bon slap. Paske gen kote ou pa fè rizib. Kote SMGAS? Kote TPTC? SNGAS te la wi. Non, m tande. SNGAS se yon antite anndan leta ki la pou ranmase fatra. Men si gen pwoblèm fatra nan vil la, y ap debloke lajan pou moun sa yo jwenn materyèl ak ekipman pou yo leve fatra. Mwen pa ka pran pa anmède m, yon vwayou, yon sanginè ki fè lajan sou do popilasyon an, a chak fwa nou gen pwoblèm, epi li vin di yo debake yo vin. Èske pa anmède m se yon minis li ye anndan MTPTC? Èske se yon enspektè li ye anndan MTPTC? Se pou yo di m byen. Mwen, m wè prezans majistra tankou, paske yo toujou edeske lè vil la sal, tankou premye lansman an ki te samdi an, li te prezan, èske ou pa panse prezans li te enpòtan, paske se li ki responsab vil la, se li yo toujou kritike, èske sa pa enpòtan pou l te la? Lè nèg yo di yo vin dechouke fatra nan vil la, pou yon jou pou 2 jou yo fè asenisman an, se yon asenisman m di w ye ankò, se yon asenisman li ye, sa vle di pou yon jou pou 2 jou, yo vin wè se fatra, e aprè yon mwa, e aprè 2 mwa. Okontrè se te MTP, se te TPTC, yo te bay machin, yo te ba SMGS bouwèt, yo te ba lameri tou yon machin, yo te bay bouwèt tou. Ou pa panse moun sa yo ki anndan lameri ak TPTC deja gen yon anplwa deja? Ou pa panse ke yo se yon bagay ki t ap toujou k ap kontinye toujou? Men lè w pran yon gwoup nèg ki soti Pòtoprens, ou vin fè lòbi, ou vin fè viziblite pou Didier Fils-Aimé, ou vin fè pa anmède m fè kòb la a. Èske nou pa wè se paske yo pa pran moun Okap pou moun? Ebyen si Okap te gen moun, fòk bagay sa te gate samdi a, paske se paske yo pa pran nou pou anyen. Paske ban m ba w, asenisman mèt, se pou fè apèzman yo konn fè l. Asenisman pa la pou netwaye vil vre. Asenisman se lè dirijan yo konn anvi fè yon katye fout sou kòb, yo konn anvi ba kèk militan kèk ti kòb, epi yo di w netwaye zòn ou. Men Leta pa ka fè asenisman sou yon gran plas litoral, sou yon gran lari piblik. Leta pa ka fè asenisman pou di yon pwojè dirab, pou di w ap netwaye Okap, epi jan eta Okap ye la, pou di m se yon asenisman ki soti Pòtoprens, ak yon nèg ki rele Pa Anmède m, yon komedyen, pou vin fè tapaj nan figi a moun, sa se pa pran moun Okap pou moun. Si w t ap lanse yon Ann ale non. Si w t ap lanse yon apèl alega de popilasyon an, kisa l t ap ye? Ki popilasyon? M pa di w popilasyon, m pa gen anyen m ap di w, se yon popilasyon fatra. Se yon popilasyon ki gen san vòlè. Popilasyon se bagay m ap di moun ki santi yo pa nan vòlè, moun ki santi yo endinye. Tou kòm mwen menm, m ap pwone yon revolisyon ki se revolisyon kòmandan Sentanj, 85èm divizyon, pou sove Ayiti o prè de labim. Mwen menm m gen yon objektif, yon opinyon ki klè. Tout moun ki vle peyi a chanje, se leve kanpe an yon sèl lòm. M pa gen mesaj m ap bay popilasyon an. Paske popilasyon m di w sa deja. Lè leta mete 10 dola sou gaz, 125 goud sou gaz, yo menm chak pwodui yo gen pase 125 goud sou li tou. Sa vle di popilasyon renmen lè lavi a chè. Sa vle di pèp fatra sa a, se yon gwoup moun pou ki pran larelèv, pou ki netralize pèp sa a. Paske edikasyon pèp la pa bon. Ou pale de revolisyon, konbyen zam ou gen deja pou revolisyon an? Bon, pou fè revolisyon, dabò fòk gen sa ki rele revolisyon edikatif. Aprè, gen sa ki rele revolisyon pasif la. Si ke nan moman la, ou pa ka tou al fè yon revolisyon ak zam toudenkou. Paske ou ka fè plis mal ke byen. Avan ou fè yon revolisyon pi gen zam, fòk gen moun ki gen konsyans. Se sa k fè w wè gen gang nan peyi a konsa. Gon gwoup nèg ki anvi akapare pouvwa leta a, epi yo tonbe simaye zam ba nèg, yo te di fè yo voye Jovenel ale, fè yo voye Jovenel ale, fè yo voye Jovenel ale. Yo te di se revolisyon t ap fè. Ebyen yo mete gang nan peyi a. Nou menm revolisyon n ap pwone a, se pa reyèl li vle, sa fè nou pran letan. Sa se sa k n ap pale, n ap pale, n ap pwone, n ap chache disip, n ap edike moun yo. Epi lè nou tout moun fin pran konsyans, kounye a la leta sa a, n ap leve an yon sèl òm, nou dechouke leta sa a.